pou pati 3 a, kote ke nou pale de yon lidè responsab oubyen yon gouvènman responsab, yo pral gen pou devwa mete travay nan peyi a. Bay chak grenn moun yon travay pou yo fè. Epi bay yo obligasyon pou yo sispann malfetè andedan yo. Sa k fè jounen jodi a nou raz konsa, nou ba konsa, se paske nou pa ini nou kòm pèp, youn ap detwi lòt. Lefètke youn ap detwi lòt, nou pa ka ale nilpa, nou pa ka ale de lavan, se bak ann aryè n ap fè. Gen anpil nan yo ki pa vle l. Konnya la a, ou mete de kamera loudement sofistike de siveyans, avèk yon sèvis sekrè ki tòf nan kat kwen peyi a, ebyen frè m garanti w, chak moun ou pran k ap fè zak malonèt sa a pou detwi yon frè l, on sè l, ou pran de desizyon trè rijid kontre li, ou aji avè l trè rijid, m garanti w, lè egzanp lan kòmanse trase zòn pa zòn, bagay la ap kòmanse diminye. Pandan ou menm antanke Leta, ou moutre lanmou w pou pèp la, ou pwouve yo sa, pandan w ap bay obligasyon pou ke paran yo, yo bay timoun yo sa k rele yon edikasyon, yonn renmen lòt, m garanti w, nan dizan, ventan, ou pral jwenn yon pèp yonn renmen lòt. Jounen jodi a la a, ou wè nou yonn pa renmen lòt la, se sa yo mete nan tèt nou. Yo divize nou. Si n konnen yo divize nou, kisa n dwe fè? Lè pwoblèm nan pa afiche, nòmalman, li pa ka rezoud, paske li pa afiche. Men si pwoblèm nan afiche, pa di m li pa ka rezoud, paske w konnen pwoblèm nan. Donk, se sa m te vle pataje avè w pou m ede w a konprann. Pa kite moun dezini nou. Pa kite moun fè n konprann li enposib pou n yon pèp pou n pa ka reyini. Nou kapab, nou ka refè l. E m mande w, mete sa m di yo an aplikasyon. W a wè si n p ap jwenn rezilta. Rete konekte, pataje, like, kòmante. Ke Bondye pa m nan kouvri w. Mèsi.